baz, m pral fè w konnen ankò, m pral ba w kèk story toujou mèt la. Nou wè, avanyè, nou pwojte yon reyinyon, komite a gen 15 manm ladan l. Nou pwojte yon reyinyon, nou di mesye, kòm DG mande nou chita, nou pwojte yon reyinyon, nou di mèt la pou n ka planifye rankont DG a pou n pa al enpwovize, pou tout moun ka koyeran nan sa y ap di. Manmzèl pa vin nan reyinyon an. E tout moun te vin nan reyinyon nèt sof li ki pa t vini. Sèl li ki pa t la, tout manm komite yo te la nèt. Yo dakò reyinyon an. E yè reyinyon an fèt, ankò mèt la nou mete non l nan òd di jou a e pou entèvni. E yo rele l pou rankont lan. Li pa al DG. A di nonm nan di tout tan yo pa rantre lèt li a. Lèt li a pou yo make reyentegrasyon, paske lè pou l al nan eleksyon, sa pral jwe, li pral jwe nan, li pral jwe nan dosye l. E se adilasyon pou yo make nan lèt li a. M di manmzèl negatif, pa gen polisye pa pran lari pou sa, l ap pran lari pou lòt koz. Men m pa pran lari pa koz eleksyon. Se si se la, sa ap jwe sou sou enskripsyon lè pou l enskri pou l al nan eleksyon. M di l negatif. Mete tout fristrasyon sa manmzèl gen, jounen jodi a li wè ke voice sa ou mèt la, ou mèt fè yo sikile, ou mèt fè yo sikile baz. Menm menm jan lap voye voice bò chat tankou moun fou a, e gen bagay, se konsa m fè m fè rezèv, depi l kite, depi li bat kò l twòp mèt la, m ap oblije, m ap oblije e lage yon grenn voice sèlman epi m tou fini avèk manmzèl. Manmzèl ta pou lemond konn kisa manmzèl ap fè. L ap chita avèk moun ki hors la loi. E pou sponsorize pou l al eleksyon 2022. Moun ke lajistis repwoche. Jounen jodi a frè m, ou wè mwen menm baz, yè 12 moun nan komite a al chita avèk DG sou 15 moun. Ekskli li menm ki pa t la, apa de li menm ki pa t la, avèk Noël, avèk Kalo ki pa t ale. A di gen 12 moun nan komite a ki al chita avèk DG yè. Pa bliye ke lè nou nan yon gwoup se vwa majoritè la se li menm ki pase. Si w nan yon gwoup baz ki gen 15 moun, 8 moun deside pou, 7 moun deside kont, otomatik sa 8 moun nan di a, lè 7 moun nan sipoze fini pa admèt li, e paske se majorite e pa gwoup fonksyone. E pa gen yon de 8 moun dakò, 7 moun sa pa dakò, e 7 moun sa tou rete dèyè di m p ap mache avèk moun sa yo. E jounen jodi a frè m, nou konnen byen ki risk m pran pou mouvman sa rive la. Ki danje m brave pou mouvman sa rive la. E map tou di nou sa tou mesye, Yanick pa konn pa konn anyen de mouvman. Se e nan wout nal chèche nou kal chèche Yanick. Wè se Polidò kal chèche Yanick pou entegre l anndan mouvman. E wap wè nan mach 27 oktòb la, Yanick pat ladann, li potko janm nan mouvman. Nan mach 17 novanm la ki te demare sou plas konstitisyon Chandmas la, Yanick potko ladann. Sof ke nou te, men yo te mande pou l fè yon seremoni pou nou, li te vin avèk yon gwo wòb karabela, li fin fè seremoni an, li tou antre lakay li. Se nan mach, twazyèm mach nou 17 fevriye, Yanick pral rejwenn nou sou beton an e nou kal chèche l. Ok aprè sa a nèg ki kòmanse mouvman sa misye rele Gregory Polidor ok baz se misye ki kòdonatè jeneral sendika a Yanick te fon fay aprè bagay kanapevè lè yo te voye arete dcpj a lè l kouri pran radyo li kouri di li di se pòt pawòl Yanick te pòt pawòl adjwen l te ye li te vin aprè saj men li kouri pran radyo li di li di konsa li se pòt pawòl adjwen e li se kòdonatè jeneral mouvman an. Kòm li gentan fè erè mèt la pou yo pa wè fay lakay nou, Polidò ki se te kòdonatè jeneral la, l aksepte repliye, li di mesye pa gen pwoblèm an nou vann manzèl, kòm se yon fanm li gentan fè erè a, an nou vann li. Men nou konnen anndan komite a, nou konnen se Polidò ki kòdonatè jeneral e anojou, paske manmzèl pa gen manmzèl pa ka pa gen lidèchip pou l kòdonatris jeneral mouvman sa. E Polidò sa, se li ki depi okòmansman ki kòdonatè jeneral anojou e li m konnen. Men sou lafòm nou aksepte nou aksepte vann manzè konsa. Paske Polidò pa egoyis, lè li di mesye pa gen pwoblèm kòm se yon fanm li ye, li gentan fè erè a ann tou voye l moute. Pou ann tou voye l moute, e se menm Polidò sa ki ap fè flayèz pou ap vann ap vann manmzèl, manmzèl kòm kòdonatris jeneral pou mouvman te ka eklate, pou byennèt mouvman an. Ebyen jounen jodi a, ke manmzèl, kòm li di ke li pa gen enterè nan lapolis ankò, e afè eleksyon l 2022 l t ap prepare, Men jounen jodi a, men sa k vin koz. Paske nou di, nou di manmzèl nou menm, nou pa nan bagay politik la. E si l vle senatè, jan l di 2022 a, an nou fin mete sendika polisye yo kanpe pou yo, pou kòmanse defann dwa yo. Epi apre sa, si l vle demisyone, kounye a l mèt demisyone nan sendika a, epi n ap akonpaye l, n ap ba l fòs e pou 2022. Men, li te fin di pa gen pwoblèm. Men, Sa tout fristrasyon l genyen akoz li mande pou m fè polisye yo pran lari, pou mande leta pou rantre lèt la, paske li gen pou l al eleksyon, sa ap jwe sou dosye l, paske yo mete reyentegrasyon, e fò yo etire reyentegrasyon an pou mete anilasyon sou dosye l. Ok baz, se konsa sa ye. Se konsa sa ye mèt la. Tout sa manmzèl ap di mèt la yè. 12 manm komite a te la. DG a di nèg yo konsa ke nou wè 2 delege sa yo, se 2 moun de karaktè. Lè yo te konn vin la, se pa anyen pri pèsonèl yo te konn vin dèyè nan menm. E jounen jodi a, sa se rankont sa, sa se fwi rankont delege yo konn fè avèk mwen an. Men fwi rankont lan jounen jodi a, se te pou fè yon mediyasyon de komite a avèk mwen, pou yo te vin chita, pou yo rejwenn mwen kòm DG paske m prè pou travay avèk yo. A di se konsa sa ye. E DG di nèg yo a, li di yo menm machin sa m bay nèg yo, plizyè fwa nèg yo di m non DG, devan tout 12 manm yo yè, DG di sa. M di mesye nou tande wi. DG di mesye m bay, m di nèg yo pran machin nan, yo di non DG nou non ekip. Li di m di yo pran ankò, yo di m non. A de repriz delege yo di m non, men m fòse yo, m di mesye nou mèt pran kle a, mèt kenbe kle a pou mwen, lè enstalasyon an e m a pran l, m a remèt nou l. E m ap remèt nou l baz. Epi gen bagay mèt la pi devan m gen pou m di, men se sa se konsa l ye ok, ok frè pa m. Ou te mande esplikasyon, m potko janm disponib akoz de lendi jiska yè, m pa t gen tan vre baz. Paske m sòti lakay mwen a nevè di maten, m pa rantre a onzè minwi pou rankont bay sendika, pou rankont ansanm avèk DG. E se la tout tan m pase. Ou konprann baz? E se youn nan rezon e m ap di sa. Nou pa gen anyen ke pou nou fè, nou la se mèt la pou nou jere tout sa k gen pou jere frè m. Men manmzèl deraye, m poko konprann li baz men ou mèt poze w baz. Machin nan rete kòm yon brav sòlda e machin nan rete mèt la kòm yon nèg, mèt la ki pral pran anpil danje e ak tout rès nèg ki nan SPNH yo tou mèt la, ikonpri manmzèl ki vle fè ti efò pa l yo pase an ven. Paske li di l pa gen enterè nan lapolis ankò, se afè politik li ap jere pou 2022. Dakò baz pa m? M ap reponn nou kounye a, pou moun ki poze m kesyon dirèk ki di m wi, pètinamman se afè m ke yo adrese kesyon sa. Se tande mwen tande gen kèlke moun nan komite a ki reyini epi ki tonbe dakò pou misye al rankontre avèk DG. Yo al rankontre avèk, li al rankontre avèk DG. Se tande m tande, gen machin ki bay, gen kòb ki bay, gen fich gaz ki bay, se tande m tande, gen fich gaz ki separe avèk kèlke manm nan komite an. Sa, se pa bagay ki gade m, paske m pa konnen l, m pa okouran de li. Se sou yon gwoup mwen menm mwen jwenn yon mesaj ki di komite a gon Nissan Kicks nan men l ke DG pnh ba li. M tèlman pa okouran de anyen, m pa di anyen, m di a genlè se moun k ap voye monte, m pa di anyen. Se lè m al sou komite a, sou gwoup komite a, mwen wè gen deba k ap fèt, gen ti gwo diskisyon, gwo dyòl k ap fèt sou komite an. M pa konnen anyen de sa e m pa responsab de anyen ki gen a wè avèk direktè jeneral la. M pa rankontre avè l, m pa t bay apwobasyon m pou moun m t al wè ansanm avè l, ke lè polisye an avèk tout komite an te chita tonbe dakò nou di non ou pa pral wè avèk direktè jeneral la. Ke lè sa a. Men m pa gen anyen ni de prè ni de lwen pou m wè avèk sa. Mèsi. Kounye a, ann ale nan sa ki pou wè avèk manm komite ki al wè avèk DG san ke manm komite an pa tonbe dakò e pa okouran. Gen yon manm nan komite an ki fè nou pè ki di nou ke DG ta renmen rankontre avè l. Avè l! Nou chita nan yon reyinyon, nou di kisa ke li ye egzakteman manm komite an. Moun ki moun DG a, moun ki di nou ke DG a ta renmen rankontre l la, li te la nan reyinyon sa. Nou chita ansanm, nou diskite pwen sa. Nou di oke pa gen pwoblèm, kòm DG a mande w pou rankontre avè l, nou menm n ap aranje w pou nou voye w al reponn a envitasyon DG a. Nou chita, nou pale, rele nou di konsa ke bon men kisa, men kisa, men kisa, men kisa. Gen bagay ki sansib, m pa oblije di kisa nou te di l. Kounye a, nou pa, alò lè m di sansib lan, nou pa voye l al mande anyen, al di anyen non, nou voye l al tande misye. Kounye a, lè nou vin konprann nan sa ke manm komite sa di nou, nou vin on ti jan confuse, bagay la pa parèt twò klè devan nou. Polisye a te gen randevou a 2 zè avèk DG a. Li ozanviwon midi edmi pral nan inè n ap pale avèk manm komite, avèk manm sa. Kounye a, lè nou vin confuse, nou di bon nou p ap voye w ankò al rankontre avè l paske bagay la pa klè, gon bagay ki flou ladan l. Paske oparavan li te di se DG a pèsonèlman ki rele l, ki di l li bezwen rankontre avè l. O kou de konvèsasyon an, li lèse nou konprann gen yon lòt moun ki fè kontak avèk DG a, ki mande rankont lan ansanm avèk DG a. Kounye a, e moun sa a, nou pa fin, se pa yon moun ke nou konnen vrèman e ke nou konnen ki pozisyon l vrèman. Oke? Donk kounye a, e komite an, li di ou pa prale nan rankont lan ankò. Nou konkli sou sa. Aprè yon apèl li fin fè, e manm lan fin fè, li rele moun ki te mete l an kontak avèk DG a, li di moun nan, a, m p ap ka rankontre avèk DG a ankò non, komite a pa dakò pou m rankontre avèk DG a. Epi moun nan reponn, li di, ebyen oke, pa gen pwoblèm non, bon se ou menm ki te mande m pou rankontre avèk DG a. Se konsa moun nan di manm komite a. Epi kounye a, nou vin deside di misye rakwoche telefòn nan epi nou ale. Nou konkli, nou pa voye misye nan direksyon jeneral al chita kikonk moun pou SPNH. Se rete m rete, mwen resevwa apèl de manm sa. E pandan ke li nan direksyon jeneral, li rele m antanke yon moun li kite lakay li, li rele m antanke yon moun li kite lakay li avèk pitit li ki malad pou li. Li di, a, e m ap vini wi, mwen ap vini, e mwen nan rankont avèk DG a la, donk m ap vini, y ap mennen m lakay mwen, bagay sa yo, e ou bay pitit la remèd la pou mwen, bagay sa yo. Epi m di, a, m di l wi, m ba li l wi, bagay sa yo. Epi li mande m kot lòt medam yo. M di a yo deyò a, bagay sa yo. Epi kounye a menm kote a, li di, kounye a m di, sa w genyen, ou gon pwoblèm? Di m non pou m konnen, bagay, èske nou mèt vin chèche w? Èske m mèt vin chèche w, bagay? Menm kote a li di, ban m pase w DG a. Epi li pase m DG a. DG a di, madam, ou pa, bonswa madam. M di, bonswa. Li di, ou pa bezwen enkyete w madam, e polisye a ansanm avè m, m ap pale avè l. Mwen di, enben mwen enkyè paske mwen pa wè l depi yon bon nonb de tan sa, mwen enkyè. E ki garanti ke w ka ban m ke l ap rive lakay li an byen, bagay sa yo. Epi li di polisye, li di, madam, pa enkyete w, n ap voye l ba ou, n ap mennen l ba ou, ou pa bezwen gen pwoblèm. M di, enben di m ki bi rankont sa silvouplè. Li di, enben bi rankont lan, se polisye ak polisye. Epi menm kote a, mwen rakwoche. Epi, mwen rele yon manm nan komite a, m ap fè tansyon paske m pa konn kisa polisye a genyen, èske l pa an danje, èske lavi l pa an danje. Paske li gen dwa rele m e ke li pa ka pale, li pa ka eksplike m vrèman nan ki sitiyasyon ke l twouve paske moun nan la. Epi menm kote a, mwen rele yon manm nan komite a, mwen di l, men kisa k pase? Li di m, Manmi, pa fè tèt cho. Pa fè tèt cho, tout bagay sou kontwòl, pa fè tèt cho. Pa fè tèt cho ditou. Bese, bese w, bese w, bese w, pa fè tèt cho ditou. Epi m di, enben oke, pa gen pwoblèm, depi w di m, m p ap fè tèt cho. M poze. Au cours de la route, li, alò pa au cours de la route, pandan li anndan direksyon an toujou, li rele m. Lè l vin rele m, li di m konsa ke mwen nan, mwen pral deplase, bagay sa yo. M di èske m mèt vin chèche w? Paske mwen menm m te vle, menm si moun nan, se pa nou ki te voye l, men depi ke li nan on difikilte, fòk nou pote men fòt ansanm avè l. Menm kote a, mwen di oke, pa gen pwoblèm. E li rele m, mwen reponn, mwen di konsa ke. èske nou mèt vin chèche w? Li di, non, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen vin chèche nou. Epi o kou de la wout, e li di mwen konsa, l ap pase moun ki te mete l, l ap pase m yon moun. Epi, an palan de moun ki te mete m an kontak a DG a. Li pale avè m vrèman, mwen di, enben oke, pa gen pwoblèm, si w di w ap mennen l vini, w mèt mennen l vini pou mwen. Apre sa, li depoze m nan komisarya de Pòtoprens. Epi tou, alò pou m byen di nou, telefòn nan te rete, li pa t, m pa t rakwoche, polisye a pa t rakwoche tou. Apre sa, li vin rive nan o kou de la wout, kominikasyon an vin koupe, nou pa t pale non, telefòn nan pa t rakwoche. Li menm li te gen rezon pa l, mwen menm mwen te gen rezon pa m. Paske mwen menm m te kiryez pou m te tande. Bon, m pa t tande anyen ki t ap pale, oke. Annapre, kounye a, e polisye a yo depoze l, manm komite a yo depoze l nan komisarya de Pòtoprens. Mwen di l m ap voye yon chofè moto vin chèche l. Lè chofè moto a, li konkli avè m wi, li ap tann mwen, lè chofè moto a vin chèche l, li pa jwenn li. Gon lòt manm nan komite a ki gentan vin chèche l. Oke. Sa rete la. Kounye a li kesyon de lèt reyentegrasyon. Komite a pa t janm okouran ke ke lèt reyentegrasyon te prè. Pazavan ke yon polisye te di ke li menm li sot pran lèt reyentegrasyon l. Donk, si komite a ta okouran gen lèt reyentegrasyon ki bay, ki disponib nan direksyon jeneral, komite a ta sipoze chita ansanm nan yon reyinyon oubyen diskite l sou gwoup komite a pou nou konsète ansanm pou nou wè kòman nou pral pran lèt la. Paske nou gen avoka, avoka yo se konseye nou. Nou sipoze chita avè yo nan chak sa ki gen pou wè a desizyon ke komite a gen pou pran. Donk kounye a, èske si komite a li menm, li pa t okouran, se tande l tande moun al pran lèt reyentegrasyon, èske mwen menm mwen ka antre nan lojik pou m al pran grenn lèt pa m nan? Mwen menm, sa se jijman pa m, mwen pa wè pou m te al pran lèt reyentegrasyon. Paske, komisyon an, kloz yo te gen ansanm avè nou an, li poko, yo poko janm di nou anyen sou sa, de al pran lèt revokasyon an. Paske mwen menm mwen poko pran lèt revokasyon m. Mwen rete nan liy mwen, m ap tann komisyon an, li te kòmanse akonpanye nou pou n al pran lèt revokasyon an. Mwen ap tann komisyon paske poko janm gen repons ki bay ni kote OPC, ni kote komisyon an. Mwen an atant. Tou menm tou, avoka yo an atant. Donk kounye a si gen reyentegrasyon ki fèt, nou pa deside an gwoup pou nou al pran lèt revokasyon. Mwen pa wè ke se chak grenn moun ki sipoze al pran lèt reyentegrasyon. La a mwen santi m dan lanbara pou m ta parèt direksyon jeneral pou m al pran lèt reyentegrasyon pandan ke m pa t gen okenn moun ki te avèti m, ki te di m lèt mwen prè nan direksyon jeneral. Par les ouï-dire, mwen tande gen lèt reyentegrasyon ki bay nan direksyon jeneral e ke gen polisye ki pran lèt reyentegrasyon yo. Donk mwen menm, sa pa reflete pwofil pèsonalite m. Li pa reflete pwofil jan mwen menm mwen konprann administrasyon.